Hilaire Sévère. Bon lajounen mèkredi, mesye. Bonjou Blaise Peterson, bonjou Marcel Joseph, bonjou, bonswa tout moun. Rapidman, kèk pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la pou maten mèkredi sila. Koup de resòtisan ameriken e dorijin ayisyèn yo ki kidnape ann Ayiti depi samdi 18 mas pase a. Men daprè enfòmasyon pwòch yo fè konnen se nan katye Gran Ravin moun sa yo ye. Men daprè sa yo bay avèk yon jounal ameriken, anbasad amerikèn nan Pòtoprens nan tèt kole ak FBI ap travay sou dosye sa pou jwenn liberasyon koup de resòtisan ameriken orijin ayisyèn sa yo. Li klè Ayiti bezwen yon entèvansyon entènasyonal pou pèmèt yo soti nan sitiyasyon dramatik sa a, deklarasyon reprezantan Inyon Ewopeyèn pou zafè etranjè, politik ak sekirite Josep Borrell. Kolektif 4 desanm ak plizyè lòt òganizasyon tankou KONAN, OHDH, SKL kontinye pwopoze sa yo rele yon wo eta majò kriz k ap fòme ak kòmandan an chèf lame a, polis lan ak kèk pèsonalite nan sosyete sivil lan. Sa pral delibere e pye DG AI lapolis la Frantz Elbé ki sou anpriz politik epi negosye ak peyi ki vle ede Ayiti konbat kont kesyon gang nan nan sosyete a. Òganizasyon sa yo mande popilasyon kreye gwoup defans pa yo nan katye yo. Yo mande gouvènman tou kreye eta dijans sekirite nan zòn ki plis touche yo. Prezidan Elan Demokratik la pou majorite a, Déus Deronette, kontinye plede an favè sa n rele dyalòg ak gwoup ame yo pou yo kapab remèt zam epi reyensere yo nan sosyete a. Ansyen depite a kwè plede tire a p ap janm solisyon an si n pa pale ak prensipal konsène yo ki se gang yo. Goch Ayiti mande pakè Pòtoprens mete manda dèyè tout direktè jeneral ki pase nan tèt administrasyon jeneral dwàn yo nan dènye ane sa yo, sitou Romel Bell ki lakoz peyi an vin pouri ak zam. Yon lèt deja jwenn ministè jistis la, Emmelie Prophète, nan sans sa, selon kowòdonatè estrikti sa, Wilfried Michel, misye ki egzije demisyon premye minis Ariel Henry. Jij Jean Wilner Morin mete yon manda entènasyonal dèyè ansyen DG bmpad la Patrick Norame pou koripsyon ak blanchiman lajan. Gen komisè gouvènman Pòtoprens lan ki se mèt Jacques Lafontant ki t ap reyaji sou sa, di l regrèt dosye sa pran lari alòske poko gen menm yon òdonans definitiv ki bay konsènan dosye sila. Ayè madi 28 mas sa fè 31 mwa depi nèg ak zam asasinen batonye Monferrier Dorval lakay li nan Pèleren. Batonye lòd avoka yo nan Pòtoprens kontinye kritike trennen pye lajistis nan dosye sila. 29 mas 1987, 29 mas 2023, sa fè pou make dat sa, plizyè òganizasyon tankou UNO, PAPDA, CRI Nasyonal anonse plizyè aktivite pou make dat sa, tankou yon rasanbleman sou plas Konstitisyon an sou Channmas. 18 jèn gason ak jèn fanm nan Sant fòmasyon pou lekòl fondamantal yo, CFEF yo, gradye nan kad yon seremoni ki dewoule ayè madi 28 mas la. Minis edikasyon Nesmy Manigat ki te pran lapawòl nan seremoni an kwè gen nesesite pou gen pwofesyonèl konpetan ki entegre sistèm edikatif ayisyen an. Pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl nan kad twazyèm sòti jounal Mega Maten sou antèn Radyo Mega. Men pa bliye sa, n ap demare jounal la avèk ribrik travèse an. Nou pral konnen èske nou ka travèse nan antre sid kapital peyi a, rantre nò peyi a, on pati nan Kwadèboukè, Petyonvil sou Dèlma, wout nasyonal nimewo 1 an, avèk diferan kolaboratè nou yo. N ap gen pou n pote pou ribrik Kapsil Sante. Nou pral konnen tou kòman sa ap ye nan zafè pri manje yo maten an nan mache Senklè nan Petyonvil e konbyen goud n ap bezwen pou yon dola ameriken selon BRH. E nan fen jounal la, se pral ribrik meteyolojik jounen an avèk kolaboratè nou Jean Willer Sévère. Rete la, pa toumante bouton radyo a, nou sou Radyo Mega. Nou pral swiv jounal Mega Maten, jounal kreyòl peyi a.